Bonjou, bonswa tout moun. Teknoloji an kreyòl rantre lakay ou avèk nouvo mizajou ke Apple li menm li mete deyò, ke nou te anonse kèlke mwa de sela, e ke yo t ap mete deyò an iOS 14 la nan fall oubyen otòn, yo t ap vin avèk update sa. Kisa ou menm ou kapab jwenn nan update sa yo? Wi, videyo sa diferan paske ou pa wè figi nou, men nou pral montre w mwen menm pèsonèlman ke mwen renmen ansanm avèk nouvo update sa. Premye bagay ke mwen renmen ansanm avèk nouvo update sa, se lè w ap resevwa apèl. Lontan lè yon moun rele w nan Apple, ou pa ka, sa w ap fè a li entèwonpi, ou oblije kite sa w ap fè a pou w reponn moun nan. Kounye a la, pa gen bagay sa ankò. Depi moun nan rele w, se pran l rapidman, ou menm si w te nan yon aplikasyon, ann di nou sou Google, yon moun rele m, m ka annik rete, mwen pran apèl la san ke mwen pa gen pwoblèm. W ap wè, l ap sone anlè a la, m pa bezwen voye li ale. E dezyèm bagay yo vin avèk ke m renmen se picture in picture, foto nan foto. Wi, foto nan foto. Tankou, ann pran egzanp, twouve sou yon videyo e mwen ta vle gade videyo sa a. Donk, mwen ka annik klike sou videyo a la. Ok, pandan videyo sa a li menm l ap jwe, m kapab al fè yon lòt bagay. M gen dwa annik klike la, epi videyo sa a ale, epi mwen menm m al fè yon lòt bagay. M monte videyo a anlè a la, oubyen m desann li anba, oubyen w mete l la, epi w klike w al fè, w al regle koze w swa sou YouTube, oubyen kèlkeswa kote ou gen yon lòt bagay pou w regle, ou gen dwa ale, epi videyo sa li menm li toujou ap jwe. Twazyèm bagay ke m renmen ankò se sliding nan. Se jan ke ou ka annik peze anba a la epi w ap chanje home screen nan, w ap chanje paj. E yon lòt bagay mwen renmen avèk opsyon sliding nan, se lè w peze pa deyò, ou peze li long, kounye a la ou ka al nan sliding nan pou chanje l. Si w pa vle tout tab sa yo, mwen genyen apeprè 7 tab la. Donk mwen kapab, ou kapab dezaktive yo pou yo pa parèt nan home screen nan. Tab sa, m pa bezwen, m dezaktive tab sa, m pa bezwen. Lè m dezaktive l konsa, sa pa vle di pou otan mwen efase aplikasyon m yo. Tout aplikasyon m yo toujou la. Sof ke m pa bezwen yo paske m gen yon lòt kote mwen ka al jwenn yo. Ki kote mwen ka al jwenn yo? Ou kapab annik ale la, ou klike done, ou kapab ale la, epi w ap jwenn tout aplikasyon yo ankò. Tout aplikasyon genyen yo, w ap jwenn yo anndan box sa. Donk, lè w rive nan box sa, ou gen dwa ale anlè a tou, ou ka chèche yo tou, ou ka chèche yo de non, ou ka jis monte la, echèl la la, l ap ba ou yo, oubyen tou ou ka annik tape yo si ou vle. Nan anndan aplikasyon sa yo, ou ka ouvri yon aplikasyon dirèk, ann di m ouvri settings, oubyen tou ou ka ouvri WhatsApp, kèlkeswa sa l ye a, oubyen tou ou ka ouvri Messenger, epi anba l, lè aplikasyon an full, w ap wè li genyen 4 aplikasyon la, paske li full, li gen lòt aplikasyon ladan l, e li bati otomatikman, w ap wè yo make suggestion, recently added, recently added la se aplikasyon mwen fèk ajoute kounye a, epi w ap wè sosyal, aplikasyon sosyal mwen yo la, rezo sosyo mwen yo la. Kounye a sa w ap fè, ou wè sèlman ki 3 ki parèt la a, kòm se sèlman 3 ki parèt, ou gen dwa annik ale klike la, epi w ap wè rès yo. Jwenn box ki gen 4 la ladan nan, epi w ap klike li epi w ap wè rès aplikasyon. Sa se youn nan bagay ke mwen menm mwen vrèman renmen. Donk m pa oblije gen tout app sa yo parèt la. M pa konn si m nan senkyèm, m pa konn si m nan sizyèm. Donk si m nan senkyèm oubyen nan sizyèm, men senkyèm bagay ke m renmen. Si m ap ajoute yon nouvo aplikasyon kounye a, m gen dwa chwazi pa mete aplikasyon sa nan home page mwen. M gen dwa jis otomatikman voye l nan library. Kòman pou fè sa? W ale nan settings. Epi lè w rive nan settings, w ale nan home button, ok? Home screen, epi w di l konsa, ou wè la, kounye a mwen genyen app nan library only. Donk, kèlkeswa aplikasyon mwen telechaje kounye a la, gade mwen si w wè, wi, aplikasyon sa li menm, li prale dirèkteman nan app library only. Donk, si m klike sou home screen, kèlkeswa aplikasyon m telechaje, li prale sou home screen. Bon, m kite app library only. Paske l ap annik ajoute l nan folder ki make recently added la. Youn nan bagay ki chanje nan mesaj, se lè w ap voye mesaj pou yon moun, kounye a ou genyen posibilite pou ou voye voice avèk emoji. Ok? Emoji. M ka klike, epi mwen di, gade mwen si n ap wè. Take. Teknoloji an kreyòl, teknoloji an kreyòl, teknoloji an kreyòl. Teknoloji an kreyòl, teknoloji an kreyòl, teknoloji an kreyòl. Teknoloji an kreyòl, chwa pa w. Dènye bagay m kwè m ap pran se widget. Widget ke mwen renmen anpil, ke yo vin avè l, ki se jan w ap gade la, w ap wè lis mizik mwen la. E Jonathan Ladouceur, ki fèk soti yon mizik kounya la. Yep. Lead the way. Ok, Lead the way. Fèk soti yon mizik, donk w ap wè library mwen tou avèk mizik ke m tande pandan jounen an. Sa se mizik mwen te tande pandan jounen an. Donk w ap wè yo la. Donk mwen, ou ka move widget sa, kèlkeswa, mete l kote w vle mete li a. Ok? Ou mete l kote ou vle mete li a. Apre sa, ann al nan widget. Widget, men widget yo la, ou ka kreye widget si w vle. Pou kreye yon widget, ou jis ale ou klike epi w di add new widget. Sa yo se widget mwen genyen deja, ou ka deplase yo, mete kote ou vle nan ekran an. Donk m genyen plis, ou ka ajoute yon widget. Kòman pou w ajoute widget? Ou ale la, ou chwazi widget ke ou vle a. Ann pran egzanp, m gen foto deja, ann pran egzanp map. Ok, gen 3 fòm. Gen de ti piti a, epi genyen mwayèn nan, epi w ap jwenn pi gwo a. Donk ou ka mete ajoute widget la kote ou vle. Donk si w tou vle pran l, ou tou al mete l sou home screen nan, ou ka tou pran l ou mete l sou home screen nan. Ok, ou ka tou pran l ou mete l sou home screen nan, oubyen tou ou ka jis klike add widget. Ok, ou ka jis ale la epi w di add widget. Ok, anba la, add widget. Epi l ap ajoute widget la pou ou. Widget sa ou ka deplase l, al mete l kote ou vle. Youn nan bagay ke mwen renmen ansanm avèk widget la, se paske 3 blòk widget sa yo, mwen ka mete yo youn anndan lòt. M ka ajoute l kote m vle tou. M ka, si se konsa m vle ranje, m ka ranje konsa. Si se konsa ou vle ranje, ou kapab ranje konsa. Pandan se tan, mwen ka stack widget yo tou. Men yo sipoze menm gwosè. Widget sa yo sipoze menm gwosè lè w ale la, ou klike sou li epi w mete l anndan lòt. Youn kapab rantre anndan lòt. Toutotan yo menm gwosè. Donk kounye a lè w fin ranje yo youn anndan lòt, ou klik done, lè w ap gade pou wè, w ap monte, w ap desann, widget sa li menm, l ap monte, ou ka ale, w ap slide. Kounye a la w pral mande m, e gwo sa, kòman m fè l? Menm jan an toujou, m ap efase l. Alright, m ajoute yon lòt widget. M ap rele widget sa, m ap pral chèche l anba nan widget la. M ap pran foto, epi kounye a m pa pran ti piti a, paske sonje m te di nou sa, gen 3 kalite, genyen mwayèn, pi piti a, gen mwayèn nan, epi genyen gwo a. Donk mwen di l add widget, oubyen tou ka add widget, oubyen tou ka annik pran l, ou peze l, epi ou soti avè l, ou al mete l kote ou vle mete l la. Ou ka mete l anlè, ou ka mete l anba aplikasyon yo, epi ou annik ale. Oops, ou mete widget la la, epi ou klike done. Gen anpil bagay nan iOS 14 la, oubyen iOS 14 la. Men mwen menm, sa yo, yo fasine m anpil, yo rann mwen travay pi rapid sou iPhone, e m te vle fè yon videyo pou m jis montre nou bagay ke mwen menm pèsonèlman mwen renmen ansanm avèk nouvo update. Li te la deja pou iPad, men kounye a la li disponib pou telefòn, e m pa t ka tann. Kèlkeswa update Apple vini ansanm avè yo, m pa renmen telechaje yo avan, men sa li menm, fò m te telechaje l pou m te ka wè kisa ki fasinan ladan l. Ok, n ap wè lòt semèn. Bye bye!